tou nou menm n ap di Messi, kòm ou gen potansyèl pou fè sa, kòm ou se yon mitan teren ofansif jodi a, se granmoun ou ye dabò, ou pa gen ji pou al devan, fè yon ti bak devan ekip la, fè yon ti bak devan triang ki te deja egziste a, ebyen nou kite ekip la an 3 4 3 lozanj, se 11 sa, n ap fè yon rapèl, Gigi Donnarumma, Alaba e stopè goch, Bonucci aryè santral kouvrè, e Ruben Dias stopè dwa mitan teren an, Jorginho devan defans lan, e De Bruyne enteryè avèk Kante, Messi an 10, devan Cristiano Ronaldo, Erling Braut Haaland avèk yon moun tankou Robert Lewandowski. A note ke absans Kylian Mbappé e absans yon moun tankou Benzema, mwen panse ke Benzema kanmenm si l te nan 11 sa pa t ap deranje m ditou e fòk nou di de twa vòt Messi vote zanmi li yo, e mwen panse Messi pa respekte moun ditou, Messi pa respekte moun, kòman pou vin pran Neymar pou mete nan figi moun, m pa gen pwoblèm non moun vote Mbappé Benzema, sensèman Messi vote Neymar, Mbappé Benzema, sensèman Mbappé a pa deranjan. Paske fò nou dakò gon dezyèm pati de sezon la Mbappé ap jwe byen. Si yon moun di Benzema tou m pa kwè son vye bagay ou di. Benzema pa movè. Se vre ou kapab di l pa gen tit, men si w ap gade sa k ap fèt sou sezon, sou sezon yo la, m pa kwè ke si w di Benzema. Men Messi pa ka pran Neymar pou l vin met nan figi moun. Messi pa respekte moun. Pawòl Neymar, sa pa, m pa pale de talan. Atansyon, m pa pale de talan Neymar. Sa, pawòl talan Neymar, m pa kwè gen moun ki pral fè deba sou talan Neymar. Men, on fanatik k ap swiv, ou pa ka pran Neymar pou vin mete nan vizaj moun. Epi Robert Lewandowski fè yon bèl vòt, yon vòt gentleman, li vote Cristiano, li vote Messi, epi l vote Jorginho. M pa kwè se yon movè vòt. Epi, ki lòt vòt ki bèl vòt? Yon vòt ke m renmen. Cristiano Ronaldo fè yon bèl vòt. Lewandowski, Jorginho, Kante, pou mwen se yon bèl vòt. Epi fòk nou di Fernando Santos, Cristiano Ronaldo a, ane sa nan peyi l yo pa vote l. Jounalis Frans, jounalis ki t ap vote pou France Football nan peyi Pòtigal, li pa vote Cristiano Ronaldo. Fernando Santos tou pa vote Cristiano Ronaldo. Li fè yon bèl vòt, li vote Lewandowski, Jorginho, Kante, se yon bèl vòt pou seleksyonè peyi Pòtigal la, men sa etone, Cristiano Ronaldo fòk nou mansyone ni jounalis peyi l, ni seleksyonè pa vote li. Cristiano Ronaldo ki resevwa pri meyè bitè de tou lè tan seleksyon, nou konnen sa fè yon bon ti moman e li te depase e Ali Daei, se sa? M espere ke mo a pa echape m, ki te fè 109 gòl an Ali Daei, se sa, andan seleksyon iranyèn nan, ebyen Cristiano Ronaldo ki te egale rekò sa, ki depase l, ebyen ki li menm te resevwa pri nan men la FIFA. Gen zanmi ki di bon dat iranyen an te la, la FIFA pa t ebyen kouwone li, epi l tann se Cristiano Ronaldo, men nou konnen tout moun pa gen menm pwa nan balans lan, ba Cristiano yon pri pa rapò avèk iranyen an, li genyen plis pwa nan balans lan, menm si kanmenm kèlkeswa jwè ki te fè rekò la, li merite pri, ebyen elye pòtigè a, depi lè li kite Real Madrid, li pa vrèman fè pwa nan pri yo. Ebyen fwa sa li resevwa twofe meyè bitè e seleksyon deja a Dubai li te resevwa meyè bitè de tou lè tan. Nou konnen Cristiano Ronaldo ki pa lwen pou l depase yon jwè tankou Joseph Bican ki fè 805 gòl, ki te konn jwe nan peyi la Repiblik Tchèk, e ki se meyè bitè de tou lè tan kote n ap pale la avèk 805 reyalizasyon, li menm ki 12 fwa meyè bitè nan peyi lakay li nan 805 fwa, nan 805 gòl la, li 12 fwa meyè bitè nan chanpyona tchèk la. N ap pale de Joseph Bican, pòtigè a ki pa lwen pou l depase l, e nou konnen ke pòtigè a nan afè seleksyon, se li menm ki fè plis gòl, meyè bitè seleksyon de tou lè tan, meyè bitè eliminatwa e zòn Ewòp de tou lè tan, meyè bitè Real Madrid de tou lè tan, meyè bitè Pòtigal de tou lè tan, ebyen n ap pale de youn nan gran, gran, gran bitè e jwèt sa ki ap tounen otou de rasyo de 0,73, n ap pale de 4 soulye dò ewopeyen, ebyen se li difisil e pou ap pale de gran, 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 gran bitè yo, pou pa di Cristiano Ronaldo, menm si an konparezon avèk rival li Lionel Messi, ki se yon lòt gwo, gwo bitè tou, ki ap tounen otou de 0,80 kòm rasyo, sa vle di tout gwo konpetisyon ewopeyèn yo, Cristiano Ronaldo meyè bitè ladan l, e seleksyon, e klèb lòt semèn nan li pral depase l, Lig dè Chanpyon, Real Madrid, e Pòtigal, eliminatwa zòn Ewòp la, n ap pale de vrèman yon gwo, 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 yon bitè. fenomenal e se pa san rezon tou ke yo konsidere l kòm youn nan pi gwo krak istwa jwèt sa pa konnen e yo konsidere l kòm pi gwo jwè ewopeyen de tou lè tan devan yon majisyen tankou Zinedine Zidane, devan yon majisyen tankou Johan Cruyff, se vrèman yon palmarès ekstraòdinè, yon rude travailleur e yon bitè fewòs, yon bitè konplè. N ap pale de Cristiano Ronaldo, pye dwat, pye goch, jeu de tête, e plasman, vrèman apèl kontra apèl, nou vrèman nan ti tan pa nou an, nou te an afè avèk yon monstre, yon oseyan foutbolè, men domaj, epòk Cristiano Ronaldo a, li goumen anfas yon gwo jeni ki te anfas li, n ap pale de Lionel Messi, anplis ki se yon gwo tonton jeni, ki se yon gwo bitè tou, paske n ap pale de meyè bitè zòn am sid de tou lè tan, n ap pale de meyè bitè Arjantin de tou lè tan, n ap pale de meyè bitè chanpyona espanyòl de tou lè tan, n ap pale de meyè bitè Barcelone de tou lè tan, n ap pale de dezyèm meyè bitè de tou lè tan Lig Chanpyon, n ap pale de pi gwo rasyo 21èm syèk la a 0,80. N ap pale de 6 soulye dò ewopeyen, se de sa n ap pale. Nou an afè avèk 2 monstre, men Cristiano Ronaldo te an afè avèk yon jeni. N ap pale de rapò foutbolè avèk balon. M panse mwen menm, ou menm, lè pral gen lòt foutbolè, n ap di atansyon, nou te viv 2 gwo monstre nan epòk pa nou an, e pa t janm genyen kalite rivalite sa nan spò. Se vre nan baskèt, moun yo di te gen rivalite Bill Russell, Wilt Chamberlain, men nou menm, se vre nan bòks genyen gwo rivalite, men nan foutbòl la, rivalite Cristiano Ronaldo, Lionel Messi a, nou viv li e nou pa pèdi anyen, se pa moun ki vin di nou. Real Madrid, m manke al nan Real Madrid, men nou p ap fini, fò nou rete nan Trophée The Best, genyen yon moun tankou Thomas Tuchel, se li menm ki fini pi bon antrenè sou ane a, merite, devan Pep Guardiola e Roberto Mancini. Se vre Roberto Mancini pèmèt ekip italyèn nan, moun pa t wè k ta pral ranpòte Koup d'Ewòp sa, genyen Koup d'Ewòp sa, e l te rete sou 37 match li pa t janm pèdi, men fòk nou konnen ta pral gen yon cassure. Dabò, Lespay de Ti Loulou Enrique ta pral mete fen avèk ejemoni sa, epi Litali nan baraj vin fè ke gen yon ti grenn sab ki rantre nan machin Escuadra Azzurra. Thomas Tuchel, nan yon, ou te kapab di nan yon demi sezon, pèmèt Chelsea genyen Lig Chanpyon an e genyen l sou Manchester City de Pep Guardiola. Men malgre Chelsea pa twò ekstraòdinè nan sezon an, m panse se yon twofe merite pou Thomas Tuchel. Menm si se Guardiola ki te bon, m pa kwè t ap gen pwoblèm. Menm si se Roberto Mancini, men m panse twofe sa ap fè byen avèk antrenè alman Thomas Tuchel. M panse ke pri merite. Jiska prezan, tout pri yo, nou pa gen pwoblèm. M kwè ti pwoblèm nou genyen se nan 11 lan avèk FIFPro, avèk absans Edouard e avèk gadyen e Chelsea a Edouard Mendy, absans Mohamed Salah, oubyen de twa lòt pyon tou, men m pa kwè ke nan pri yo nou genyen pwoblèm. Kote medam yo, se Alexia Putellas ki fini meyè jwez FIFA, men ki pa fè pati 11 yo pou, bon, pou jwez yo, ebyen, yo pa nan Alexia Putellas la, men m ba w garanti se konnen yo pa konnen l, pa gen yon jwè Barcelone kote medam yo ki nan 11 la, pandan ke Barcelone se yon pwisans jodi a nan foutbòl feminen, akote de Wolfsburg, akote de Lyon, e jodi a tou fòk nou konnen Barcelone nan moute an pwisans Paris Saint-Germain, ebyen yo pa mete Alexia Putellas nan 11 la, pandan ke brezilyèn nan Marta prezan. Nou konnen Marta pa t fè anyen twòp sou sezon an, men nou konnen ke li difisil tout jodi a. Sa k fè Marta ap rete pi gwo jwez de tou lè tan pou mwen devan Mia Hamm, ki se yon amerikèn ki bay lettre de noblesse avèk foutbòl feminen an. Li difisil lè w ap pale de foutbòl feminen pou pa t site amerikèn sa. Men jodi a nan tout ti kwen ou pase, menm kote ki pa genyen foutbòl feminen an, y ap raple yo Marta. Se sa k fè yon jwè, ou te kapab di se yon, se sa k rele yon moun ki pwomouvwa yon spò. Li pran spò a yon kote, li mete l yon lòt kote. Se poutèt sa, kèlkeswa rezilta ou ka fè, Pelé gon bagay l ap toujou pote. Se kòmsi pa t gen, gen kote k pa t gen spò, epi yo di ban m pran Pelé pou l al pwomouvwa spò a. Se menm jan Jordan, si w anlve aspè spò a, l ap toujou rete yon mit. Se yon moun ki pwomouvwa jwèt sa. Ou mèt parèt, m pa konnen, ann Afganistan, pa egzanp, ki pa, bon, ann Afganistan, malgre tout pwoblèm yo gen avèk fanm, men gen fanm ki ap jwe foutbòl. Pran tout lòt peyi ki pa gen foutbòl feminen, men si w di Martha, y ap konn kiyès. Martha, se vre li pa gen tit, men se yon fanm, se yon jwez, pa rapò avèk maji li, se yon majisyèn, li pwomouvwa jwèt la. Se yon fanm kòmsi ki pran foutbòl feminen an ba, epi li pwomouvwa l, li mete l o pli wo nivo. Se poutèt sa, pou mwen, Martha ap rete fanm ki pi konn jwe, ki jwe jwèt sa, malgre gen anpil lòt fanm ki fòt anpil, don Mia Hamm, ki vrèman, li pwomouvwa jwèt la tou, men Martha, se vrèman yon jeni, tout moun konn kiyès li ye. Se menm jan lè w pran yon spò tankou, èske spò ap vin nan bouch mwen la? Jimnastik. Yon jimnast tankou Nadia Comaneci, woumèn sa, l ap rete pou moun sa yo, se pi gwo atlèt ki pratike spò sa a. Paske li pran jimnastik la ba epi l mete l o pli wo nivo. Se sa k rele ou pwomouvwa spò sa a. M kwè ke yon jimnas tankou Nadia Comaneci, li se referans nan spò sa a. Yon moun tankou Pelé, yon moun tankou Jordan, pou m site sa yo sèlman. M pa vle site, m pa al manyen lòt spò yo, men pou m moutre w gen yon jan bagay la pa t trè, trè, trè koni, epi moun nan pwomouvwa l, li bay yon lettre de noblesse, ebyen Martha fè pati de 11 sa. Avan ke nou al pran poz la, m panse ke nou di anpil bagay, fòk nou di tou, nan 11 sa, èske m pa, gen zanmi ki di Bertine se lè mwen wè Nerilia prezan nan yon 11 m ap fin kontan nèt, ebyen an gwo se sa ki genyen. Nan 11 sa, Alex Putellas, meilleure joueuse du monde, pa fè pati 11 sa. Avan ke nou al pran poz la, Real Madrid genyen ansyen gwo elye goch Real Madrid, Paco Gento ki mouri jodi a, a laj de 88 ans. Paco Gento, se li menm ki pran plis Lig dè Chanpyon. Mesye a gen 6 Lig Chanpyon, se jwè ki pran plis tit andan Real, pran plis tit andan Real Madrid, 6 Lig dè Chanpyon, nan chanpyona Despay li pran 12. Sa vle di se jwè ki pran plis tit andan Real Madrid. Lè w pran konpetisyon ewopeyèn ki pi enpòtan pou Real Madrid, li pran 6. Lè w pran Liga, li pran 12. Paco Gento te konn jwe elye goch. Vrèman, se te yon jwè rapid, ki choute fò. Jodi a l mouri. Ebyen, li te nan gwo Real Madrid 50 ki t ap domine jwèt sa. Nou konnen Real Madrid ki pran 5 Lig Chanpyon afile, 1956 pou rive 1960, aprè l ta pral konn yon ti cassure, men l ta pral pran sizyèm Lig Chanpyon an an 1966. Aprè 1966, Real Madrid te fè 66 a 98, li pa t janm gen Lig Chanpyon, ebyen Paolo Gento, Paco Gento, malgre sa pèdi 2 final Lig Chanpyon, youn yo pèdi fas a ekip Milan AC a, poukwa pa tou Benfica, li te kapab pran 8, ebyen se gwo ikon sa nou konnen yon prezidan tankou Santiago Bernabéu, ebyen te pou bokou nan 6 Lig Chanpyon a Real Madrid la, men l te pran des joueurs de qualité don Paco Gento, don yon moun tankou Hector Rial ki se yon Arjanten, epi mèt afè a, Alfredo Di Stefano, yo ta pral vini tou avèk Raymond Kopa ki te kite Stade de Reims pou vini avèk gwo triyonf Real Madrid la, Ferenc Puskas, ebyen tout moun sa yo te nan epope Real Madrid ki ta pran Lig Chanpyon e 5 Lig Chanpyon afile oubyen 5 Koup d'Europe des clubs champions afile a, ebyen jodi a se gwo ikon sa ki kite nou. Paco Gento, 6 Lig Chanpyon, 12 chanpyona. Moman rive pou n al pran poz la, n ap di zanmi yo rete branche 98.5 lan, pa debranche, n ap tounen. Depi 15 desanm 2020 ki sot pase a, Bank Repiblik Dayiti, alòs BRH, koumanse resevwa demann pou apwouve enstitisyon finansyè mikwokredi ak finans ki ap fonksyone nan peyi a. Kit ou te sosyete anonim, asosyasyon, fondasyon, ONG, òganizasyon ki pa gen objektif fè benefis, kidonk òganizasyon 'san bi likratif'. BRH envite w vin depoze dosye demann fonksyonman pa w la. Se yon mannyè pou w ka konfòm ak dekrè 5 jen 2020 an, li menm ki endike kijan òganizasyon ak enstitisyon mikwofinans dwe òganize l pou reponn ak egzijans lalwa. Se pou sa, n ap envite enstitisyon sa yo ale sou sit entènèt BRH la, www.brh.ht, epi klike sou ti ankadreman ki make Avis relatif à l'agrément des institutions de microfinance lan k ap ba yo enfòmasyon sou pwosesis la. Konsa, y ap tou konnen lis dokiman y ap gen pou yo depoze pou yo ka jwenn otorizasyon pou yo fonksyone nan kad lalwa. Pou plis enfòmasyon, ekri BRH sou imf-brh@brh.ht oubyen rele nan nimewo sa yo, 22 99 11 31, 22 99 10 98, 22 99 10 07, 22 99 12 54. Ey! Nan zafè zouti, mèb, materyo konstriksyon ak aparèy elektwomenaje, se yon sèl kote ki nimewo 1! Sa se MS se pa, yo pa, yo pa ka bare MS se plis ankò. Yo pa, yo pa ka bare MS se plis ankò. MS se plis li ye, MS se plis ankò. Pi bon pri, pi bon kalite, MS se plis ankò. Ou bezwen bon zouti pou konstriksyon. MSC se plis pou mwen. Ak bon aparèy elektwomenaje. MSC se plis pou mwen. Vin vizite nou nan MSC Plus. Nou louvri du lundi au samedi de 8 è AM à 5 è PM. Pa, yo pa, yo pa ka bare MSC Plus ankò. Yo pa, yo pa ka bare MSC Plus ankò. MSC Plus chita sou wout Taba, nan 44 boulva 15 oktòb. E ou ka rele nou nan 29 45 77 77. Oh chéri gras, gras! Mezanmi, lè w ap tande tout rèl sa yo, ou ta konprann se bat nèg la ap bat fanm lan wi. Se pa le ka. Fanm lan ap di mèsi Gras, pwodui sa, Gras, ki mete mennaj li sou de pye militè l ki fè l tounen on towo. Ou menm tou, lè w gen ti randevou damou, pa al fè bèk atè, Gras ap mete w kanpe djanm. Pa gen rate gòl, Gras met gason sou ou. 2021 se te yon ane difisil pou nou tout, ni ann Ayiti, ni nan peyi etranje. Gwo biznis kou ti biznis, patikilye, tout moun frape. Men, nou p ap dekouraje. Fòk nou avanse. 2022 a rive, AINET konprann sa e li deside kase pri tout sèvis entènèt li yo, ke l ti bwat mobil la, ke l te fib optik la, pou l asire l ke tout moun ka rete konekte. Li mete ak Tele Ayiti pou li ofri nou divètisman gratis ak plis pase 170 chèn televizyon ak radyo. AINET deside chanje jwèt la nèt pandan ane a ki chanje a. Vin fè eksperyans AINET la. Rele nou nan 29 40 22 22, vizite sit entènèt nou an nan www.ainet.ht oubyen pase nan nenpòt biwo AINET. AINET, se sa nèt. Bonjou, non pa m se Carl, mwen fèt Pòtoprens. M ap travay nan sant apèl konpayi Lisa Loto. Mwen menm sa m ta renmen reyalize pou ane 2022 an, se mete sou pye yon òganizasyon pou ede timoun nan lari. Timoun k ap siye machin, vann dlo e sa k p ap fè anyen yo tou. Yo bezwen m e yo bezwen èd ou tou. Ann lonje lanmen ba yo, paske timoun se avni peyi a. E ou menm bò kote pa w, kisa w ta renmen reyalize pou ane 2022? Nou tounen aprè poz la, avan ke n al wè sa ki te genyen yè nan basketball nan Martin Luther King Day. Nou salye zanmi nou Gabriel. Ebyen, yè te genyen 22 zièm joune chanpyona d'Italie a ki pran fen yè avèk Milan AC lakay li ki tonbe 2 a 1 fas a ekip Spezia. Fiorentina sou yon skò tenis kraze Genoa 6 gòl a 0. Ebyen, fò n al gade bitè mezon an, kisa li fè? Li pa fè gòl. Wi, Vlahovic fè yon grenn gòl. e l te rate yon penalti nan viktwa tenis sa de Fiorentina sou Genoa. Bologne te tonbe lakay li fas a ekip napolitèn nan 2 0. E se sa ki te genyen yè. N ap fè yon pase sou koudèy sou CAN nan, ou konnen ke n ap gade an menm tan, se toujou 0 0 ant Senegal e seleksyon Malawi a. Nou prale dirèkteman nan Martin Luther King Day ki te genyen yè swa. Anpil, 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 anpil match an baskèt an jwe yè swa nan Martin Luther King Day la. Ebyen, nou pral gade sa ki te genyen yè swa, men avan fòk nou di genyen meyè jwè semèn nan. Nou konnen a lès e a lwès toujou genyen meyè jwè a. Genyen Kevin Booker ki ap jwe byen, ki te ekstraòdinè nan viktwa Suns yo kote l fè 48 pwen nan Martin Luther King Day la. E nou pap bliye Darius Garland, yon bon jwè ki ap jwe andan ekip Cleveland nan. Cleveland ki genyen yon pakèt jèn jwè ki ap jwe trè trè byen. E se nou konnen ke semèn pase a, meyè jwè yo t ap domine pa Ja Morant, DeMar DeRozan, poukwa pa tou Fred VanVleet. Ebyen fwa sa yo fè plas a la jenès avèk yon jwè tankou Kevin, tankou Devin Booker, epi nou pap bliye tou Darius Garland ki fè pati backcourt 5 majè semèn nan. Ebyen, jèn yo vrèman enpòtan. E fòk nou di Joel Embiid toujou kenbe plas li nan 5 majè la avèk de jwè tankou Junior Barrett ki ap jwe nan Toronto, epi nou pap bliye Ingram ki ap jwe nan Pelicans. Ebyen se 5 moun sa yo, ebyen front court ekip sa avèk Joel Embiid, avèk Ingram, avèk Junior Barrett, epi backcourt la, e n ap pale de meneur yo epi aryè yo, nou pap bliye Darius Garland epi yon jwè tankou Devin Booker ki te ekstraòdinè yè swa nan Martin Luther King Day. Yon anpil match Lakers soufri men fini pa genyen. E fini pa genyen nan match basketball sa. Epi genyen zanmi nou JML, James Laurent, Radio Pacifique, Radio Pacifique, e zanmi nou. E fòk nou di lòt semèn nan, il semble ke mèkredi, Sport Ici ap gen koze pou nou pale sou ASHAPS, yè koze ke Kim te pale sou sa. Nou konnen ke nou mete tèt nou ansanm kòm jèn pou nou lave vizaj asosyasyon sa ASHAPS. Ebyen nou pral vanse avèk sa ki te genyen nan Martin Luther King Day o nivo rezilta yo. Ebyen nou pap ka pa bay rezilta yo. Fòk nou di yè swa Lakers nan prèske fen match te sòti vivan, e malgre ke nou konnen ke Lakers pa twò bon avèk LeBron James, malgre absans Anthony Davis, epi kote Brooklyn Nets ki t al soufri lakay jèn ekip Cleveland sa vrèman ekstraòdinè, malgre Kyrie Irving te ekstraòdinè nan match baskètbòl sa, a note ke yo pèdi yon eleman enpòtan tankou Kevin Durant ki blese pou 4 semèn, Kevin ki pap nan All Star Game k ap gen pou fèt 20 fevriye ki ap vini la, li menm ki te gentan nan pwen yo, nan pwentaj pwen yo, akote de LeBron James epi Steph Curry, ebyen nou pap genyen Kevin Durant, youn nan gwo, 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 gwo small forward ki jwe jwèt sa. Nou pral wè 2 3 rezilta ki wè viktwa Lakers sou Utah Jazz 101 a 95, epi Mavericks yo genyen Oklahoma City Thunder 104 a 102, e Spurs, fò nou di Antonio, genyen San Antonio Spurs ki pèdi fas a, bon, mwen la, la nou pa pran la, fas a Suns yo, e Suns yo avèk 48 pwen de Devin Booker, men li cho anpil anpil, e dènye tan sa yo, Kevin Booker, epi fòk nou di fransè a, Nicolas Batum te enpòtan yè swa nan viktwa Clippers yo. Atlanta Hawks de Trae Young, Trae Young ki vrèman ap domine klasman yo, ni nan klasman pi bon makè yo, ni nan klasman pi bon pasè yo. Nou konnen yon klasman k ap dirije pa Kevin Durant, LeBron James, Trae Young, Giannis Antetokounmpo. E nou pap bliye tou, James Harden, se li menm ki pi bon pasè kote n ap pale la, li detwone youn nan pi gran pasè jwèt sa, m kwè se twazyèm pi bon pasè jwèt la, n ap pale de Chris Paul. Atlanta Hawks genyen ekip Milwaukee Bucks la 121 a 114. Chicago Bulls tonbe fas a Portland, Portland ki genyen l 98 a 88. Miami fè yon bèl viktwa sou Toronto 104. 104 a 99. Dallas e li menm genyen pou 2 pwen Oklahoma City Thunder 104 a 102. Jan nou di l la, yè swa, Kevin Booker te ekstraòdinè nan viktwa Suns yo sou San Antonio Lakers a la dènyè minit. Ebyen genyen Utah Jazz 101 a 95. Moman rive pou n al fè yon ti pale avèk zanmi yo nan 37 82 19 22. Marc, ou nan kay la, w ap fè afè pa w. Nou pral pran yon lòt zanmi, nou pral pran yon zanmi, n ap di l bonswa. Wi, alo, bonswa, Bletini. Kòman w ye, frè pa m? Ah, mwen trè byen. Silvouplè, Wi. Yè, m pa t gentan branche emisyon an pou m te konn kiyès ki fini meyè jwè ti koup d'Espagne la. Kòman? Ti koup d'Espagne la, pa gen meyè jwè nan. Se Luka Modric. Luka Modric? Li pa gen bitè ladan tou? Ou di, ou kiyès ki fini meyè jwè? Ah, ok. Wi, kiyès ki fini meyè jwè? Gen meyè jwè, gen meyè bitè. Kòman? Gen meyè jwè, gen meyè bitè. Mwen di w Luka Modric ki fini meyè jwè super, final Super Coupe d'Espagne la. E sa, e tit sa yo bay, e pri sa yo bay. Ah ben ok, mèsi. Nou pral pran yon. Ah wi, Pierre Donald, wi, Pierre Donald pap pa nan kay la. Nou pral pran yon lòt zanmi, n ap di l bonswa, ou lakay ou, bese volim radyo la zanmi. Li ale? Nou pral pran yon lòt zanmi, n ap di l bonswa. Bonswa zanmi. Wi. Alo? Wi, Bethiny, kòman w ye? E pa nou la, frè m. Wi, n ap pale foutbòl. N ap pale, wi. N ap pran ti plezi ansanm, ou konnen. Ok, e, ban m ti enfòmasyon de Robinho non. M pa janm tande pale misye. Dènye fwa m te tande Robinho, te gen koze vyòl sou do l. Se sa, paske m kwè ke klèb li Santos, ke l te gen ti kontra avè l, te oblije mete misye deyò pou kesyon sa, paske nan gran peyi, depi ou gen dosye vyòl sou ou, ou pa ka nan figi moun, se Ayiti, yo di moun nan se kadejakè, epi l ap pale nan figi moun san pwoblèm, epi se li ki gen otorite pou l pale isi. Ok, ok, mèsi. Peyi sa yo, ou kapab gen rimè sou ou, men oblije mete w aleka pou yo mennen, pou yo fè limyè sou dosye sa yo. Ok, mèsi, m felisite w pou travay w ap fè a. M se Asson Brutus, m ap koute w depi nan Grandès peyi a, Jeremi. Mèsi anpil mon ami, e nou di mèsi tou, n ap di jounalis ki twouve yo nan Grandans lan, n ap gen pou n gen koze nou gen pou n pale avè yo. Nou gon lòt zanmi, n ap di bonswa. Zanmi an la? Alo. Kòman w ye zanmi m? Fon ti bese non, ou gon koze k vin jwenn mwen la. Bonswa oditè. Bonswa. Alo, bonswa. Ou gen yon, bon, gon son, ou mèt pale wi. Silvouplè, ban mwen rezilta match Milan yè a silvouplè. Milan pèdi lakay li. Ok. Milan pèdi lakay li fas Spezia k al genyen lan deplasman 2 gòl a 1. Nou pral pran yon lòt zanmi, nou pral di l yon gwo bonswa. Zanmi an la, Evens Sneakers. Li la? Bonswa zanmi pa m. Bonswa, n ap koute w Jeremi. Ah, m wè Jeremi anvayi m la. Mesye, fò n pote, fò n pote bagay mwen, mesye. Ah, pil konpa rèd tonmtonm. Dakò zanmi m, ann pale. Wi, talè konsènan jwè a ki t ap pale a, e se yon jwè Atletico Madrid ki te fini meyè jwè. Luka Modric ok pou final la te fini meyè jwè pou final la, men se te yon jwè Athletic Bilbao yo te bay meyè jwè pou Super Coupe la. Ou kwè sa? Paske m kwè ke yo te gen dwa fè yon seleksyon, paske m te wè Busquets, Iñaki, kòman se? Wi, yo te pou final la, se Luka Modric te. Ok, ma fè yon ti tou, ma fè yon ti tounen sou sa. Antouka, m regrèt sa pou Paris, ke fas a Real la l tonbe lòt semèn, ke m ap tann bagay yo. Messi mèt voye monte, antoulèka n ap tann misye. Ebyen. Vini, Vini ap tann Messi. Ebyen, jou ap rive, m ap pare tann ou tou. Jou ap rive. Dakò. Vini rele, ou tande yon ti slogan, Vini Messi. Wi, ah ok, slogan kounye a, slogan se Vini Messi. Sa bon, sa bon, n ap fè l mache. Sa bon anpil, nou di mèsi avèk Jérémie e nou di tout lòt jounalis ki twouve yo nan vil Grandans lan. Ebyen, ACHAPS gen koze pou nou e n ap rive sou nou. Nou gon lòt zanmi nou pral di l bonswa. Nou tande slogan, slogan se Vini Messi. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Kòman w ye zanmi pa m? Byen pa la gras de Dye. Fon ti pale pi fò pou mwen, silvouplè. M di w byen pa la gras de Dye. E se yon enfòmasyon ke m p ap mande w, men se yon sijesyon tou. E èske w wè Vinicius ka vin yon gran jwè nan 10 ans à venir? Li kapab vini yon gran jwè, men gen koze pou l amelyore dabò entèlijans taktik li, kapasite lè li antre andan vant teren an, men li trè jèn. Wi, nou kapab gen yon gwo jwè nan men nou, paske yon jwè ki nan 1 kont 1 jodi a ki entretab, e ki dikte tou atak Real la aprè Benzema, sa se koze gwo jwè nou ap pale, men koze krak la gen anpil koze pou l ta amelyore, men si pa gen blesi, m kwè ke nou an afè avèk yon gwo jwè. Ok, ok. Mèsi anpil, m ap koute nou nan Belè, Sejou. Mèsi anpil zanmi, li deja fè moman pou nou pran konje de ou menm. Yon lòt nimewo spò se sou radyo, se aswè a, men pa bliye nou toujou di w sa, se yon duo ki prezante w Sport Mania. Demen, w ap gen Kimberly Pierre. E pou zanmi ki mande m sa, si m pa gen gwoup WhatsApp, n ap di non, men si w bezwen nou, ou kapab abòne avèk paj Kimberly Pierre la. Petèt gen kesyon l ap reponn ou, epi n ap reponn ou, men se yon pwoblèm ti tan ki fè ke mwen pa gen gwoup WhatsApp, men sa ka rive pou pawòl foutbòl yon lòt tan, men ou kapab, si w bezwen Kimberly Pierre, abòne avèk paj li a, gen kesyon l ap reponn ou. Nou di mèsi avèk chak grenn zanmi nou yo. Au revoir. À chacun sa passion et ses intérêts. Abonnés au sport, un espace exclusivement réservé pour vous sur Radio Ibo. Sport Mania. Sport Mania, une autre vibration Ibo pour poser en priorité les problèmes du sport national avec un coup d'œil sur le sport mondial. Invités, interview, le sujet du jour, le joueur du jour, l'interaction avec le public du lundi au vendredi de midi à 1h. Sport Mania, un produit du label de qualité Ibo, 98.5 FM stéréo.